Alelouya. Nou di Bondye mèsi pou l'onction du Saint-Esprit, paske san l'onction du Saint-Esprit, m pa wè kòman yon moun kapab fè travay Bondye a. Sa vle di ke si m vin pale avèk ou nan moman sa a, mwen vin pale avèk ou sous l'onction du Saint-Esprit. E Bondye revele m anpil bagay ki ap rive nan tan sa. E se sa fè n ap jwenn pawòl nou, kèlkeswa legliz mwen ta ale, si mwen gen yon mesaj, se nan tèks sa, se nan 1 Pierre chapitre 4, le verset 7. E m pral di w sa k rive jodi a. 1 Pierre chapitre 4, le verset 7, e ki di, La fin de toute chose est proche, Soyez donc sages et sobres pour vaquer à la prière. Tit mesaj mwen, sè Jiji te di l maten an. Èske w la avèk mwen? Nou nan dènye tan, nou bezwen lapriyè. Ou wè kòman Lespri Bondye kominike? Amen. Alò e paske l te di li sè Jiji, mwen konnen l wi, mwen yon moun mwen konnen lontan. Ou wè, m pa konnen si e Okay, pa vre? Nevyèm, mwen sonje figi a. Amen. E li te di, nou nan dènye tan, nou bezwen lapriyè. Se tit mesaj la. Nou vle pale de l'importance de la prière dans les derniers jours. Men li ekri la. Èske w la avèk mwen? Sa se tit la. Men sa m te vle pwopoze nou, se ke nous sommes, nous devons mener une vie de prière aujourd'hui. Car aujourd'hui, se les derniers temps. Èske se pa menm bagay la l te di? M kapte l, m sezi l, m di sa se mesaj sa tout bon vre, Bondye konfime ke ou te vle tande. Sa vle di mwen vle pou w pote atansyon a mwen menm, paske le Senyè vle pale avèk ou menm. La fin de toute chose est proche, soyez donc sages et sobres pour vaquer à la prière. Apôtre Pierre t ap fè kretyen de son epòk konnen ke yo bezwen lage kò yo dan lapriyè. M ap presi pou m pa pèdi tan. Sa fè prèske 2000 an ke apotre Pyè te anonse pawòl sa. Si nou pran l nan kontèks jodi a, anpil moun, menm de son epòk, t ap di apotre Pòl, apotre Pyè se yon fo pwofèt. E yo te kòmanse gen pwoblèm, yo t ap poze apotre Pyè kesyon, kote yo di l, Où est la promesse de son avènement? Depi les pères sont morts, yon sèl bagay mwen tande, la fin est proche. Depi nan Lansyen Testaman, 1000 ans avant que Jésus Christ te vini, y ap di la fin est proche. Èske w la avèk mwen? Men, apotre Pyè te gen yon repons pou yo. Li di, Se la patience de Dieu ki fè ke nou poko wè la fin de toutes choses. Dieu est un Dieu d'amour. Li pa vle pou okenn moun peri. E espesyalman ou menm ki anndan legliz. Li vle pou prepare. E l ap voye warning, l ap voye avètisman a ou menm espesyalman nan moman sa. M p ap gen tan pou m ba w tout detay de vizyon, revelasyon ke Bondye ban mwen sur la fin de toutes choses. E si w wè m kanpe dyanm nan ministè kounya la, mwen vle fè ministè, se akoz de l'urgence de la fin de toutes choses. La fin de toutes choses. Ce mot signifie, telos, li siyifi le but. Li siyifi rezilta final. Li siyifi l'accomplissement de plan. Èske w la avèk mwen? Et dans ce contexte, c'est l'accomplissement, c'est le but final du plan de Dieu de restaurer l'humanité déchue. Lè w li de Jenèz a Apokalips, w ap wè ke Bondye gen yon plan pou l restore keyòs, kawo ke dyab la, demon te fè nan limanite. Paske Bondye gen yon plan, li gen yon bi pou ke lòm viv ere. Si tout bagay ta detwi, sa vle di ke Satan pi fò pase Bondye. M pa konn si w la avèk mwen. Bondye, nan Jenèz 3 vèsè 15, li di a Satan konsa, Celle-ci t'écrasera la tête et tu lui blesseras le talon. Se le protevangelium pou Bondye fè Satan konnen ke sa w fè a, m ap detwi l, epi mwen menm, m ap restore sa m vle fè a. Bondye nou an, se yon Bondye toupwisan. Li kreye lòm pou viv an kominyon avèk li. Li kreye lòm pou gen yon relasyon avèk li. Li kreye lòm pou gen glwa li kouvri l. E li menm l ap restore l kanmenm. Satan pèdi batay. An nou di avè m, Satan pèdi batay. Satan pèdi batay. Satan pèdi batay. Mèsi Jezi. Mèsi Jezi. Alelouya. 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 Frè m avèk sè m yo, it's a warning right now. The warning is right now for the church, for the church to pray more than ever. Every day, every time. Hallelujah. Glory to God. Se moman pou mwen menm avèk ou priye. Se yon avètisman apostolik plis de 2000 ans de cela. C'était aussi un ordre divin de prier dans les derniers jours. Mais maintenant, nous sommes dans les derniers des derniers jours. Combien à plus forte raison, mwen menm avèk ou, nou dwe fè ase saj e entèlijan pou nou lage kò nou nan lapriyè. Ok, alelouya. Li di, soyez donc sages et sobres pour vaquer à la prière. Cela veut dire, Apati de mo grèk la, sophronesate, ou wè mo sophia, tout moun konnen mo sa, siyifi sajès. Sa vle di ke ou dwe gen kontwòl de swa. Fò w mete tèt ou an plas. Èske w la avèk mwen? Se pou w gen tèt ou sou de zepòl ou. Pou w kapab reflechi, pou w kapab panse, pou w wè ke w nan lafen dè tan e ke w bezwen lage kò w dan lapriyè. Ou dimwens, sa vle di tou, lè w antre fon nan tèks la, premye bagay ke w bezwen, se le contrôle de soi. Se pou w gen sajès, sa vle di pou w byen aplike tan w a lapriyè, men an menm tan li vle di tou, si ke ou menm ou lage kò w dan lapriyè an priyan, W ap devlope sajès pou viv nan dènye tan. Èske w la avèk mwen? M pa konn si w la avèk mwen. M eseye al nan Bib la fon pou m ba w sa Pyè vle di la. Li di, an priyan, an priyan. Li di, soyez donc sages et sobres en priant. E sa tèks sa vle di? Sa vle di pandan ke w ap priye, sajès ap devlope pou w konnen ke w nan dènye tan, pou w konn kòman pou w viv. Pou w konn kisa w ap bay priyorite. N ap viv yon tan kote moun wè anpil moun, menm anndan legliz bagay sa anvayi, yo bay priyorite a richès. Pi bèl kay, pi bèl machin, bèl vwayaj. M pa di yo pa bon non. M pa di yo pa bon non. Men si bagay sa yo se yon andikap pou w devlope lavi espirityèl ou, fòk ou mete yo apa. Paske gen anpil moun pou yo fè bagay sa yo, pou yo gen bèl bagay, se de twa djòb yo fè, yo pa gen tan pou yo priye, yo pa gen tan pou yo chache fas Bondye. Pa gade paske m ap woule yon BMW, paske m gen yon kay twa etaj. Pou di ou menm ou pral fè tou. Ou pa konn sa m te fè. Ou pa konn konbyen etid mwen te fè. Kounye a petèt se 40 èdtan m travay, li sifi pou m gen yon bèl machin. M te gen yon biznis depi lontan. Èske w la avèk mwen? Kounye a m pa bezwen travay. Biznis lan ban m mwayen pou m gen yon bèl kay, pou m gen yon bèl oto. Ou menm si w poko rive la, pa al fè de twa djòb pou w gad pou w vin menm jan avèk mwen. M pa konn si w la avèk mwen. Se sa yo rele sajès. Paske w wè sè entèl, frè entèl gen yon seri de bagay. Pa di w pral fè de, twa, kat djòb pou w vin gen menm bagay la tou. C'est de la folie. Bagay sa yo efemè. Ou bezwen plis tan pou chèche fas Bondye. Nou wè gen yon sans d'arrogance, d'égocentrisme, de, nou vle di an anglè, me, myself and I. Moun nan vle gran, li vle parèt, e a tou pri. Menm si l pa fè move bagay wi. Men li fou dèyè lajan. Konn sa Bondye di w? Bagay sa yo pa mache ansanm. Ou pa kapab ap adore mamon pou w ap adore Bondye. Ou pa kapab vle ap grip dèyè lajan epi pou w ap pou gen yon vi de priyè. Li enposib. Èske w la avèk mwen? Paske là où est ton trésor, là où est ton cœur. Alelouya. Gen moun, yo gen yon seri de bagay. E pa paske kè yo te atache a lajan, Bondye ba yo sajès, yo te prepare lavi yo, epi Bondye fè lajan vin jwenn yo. Èske w la avèk mwen? Yon bann trezò yo ka vin jwenn ou, ka gen bèl bagay. M pa di w pa dwe viv byen non, men viv byen an, kite se Bondye k ba ou l, kite se Bondye k ouvè pòt pou ou menm. Èske w la avèk mwen? Men, lè w al antre nan yon sistèm kote ke ou menm lavi w, ou vin jeopardize, jeopardize, m te vle di l an fransè, ou vin oblije sakrifye lavi espirityèl ou pou lavi sosyal, pou lavi materyèl, m ap di w w ap bannann, ou ka rate randevou sa a ki gen pou vini an. Lapè Bondye avè w. Alelouya. Le contrôle de soi. E dezyèm tèm nan, Soyez donc sages et sobres, mo sa a siyifi vijilans. An anglè, that means be watchful. Fò w ap veye, ou pa ka viv nenpòt ki jan. Se pou w ap veye. E anpil tèks nan Labib pale de sa. E Jezi Kris li menm, menm lè w li nan Matye 24, li fè w konprann ke, alelouya, veye an priyan. Afin que vous ayez de la force d'échapper à toutes ces choses qui va venir sur le monde. Èske w la avèk mwen? Se menm bagay la apot Pòl vle di la. Se pou watchful, se pou ap veye an priyan. Li di veye an tout tan. Vi de priyè la se an tout tan. Mo an tout tan siyifi an tout okazyon. An tout okazyon, lapè Bondye avè w. Labib di w priye san sès nan dènye tan. Di moun bò kote w, èske w ap mennen yon vi de priyè? Èske w ap mennen yon vi de priyè? Li poko twò ta. Di moun bò kote w la, li poko twò ta. An nou pran desizyon an. Pa gen lechwa. Pa gen lechwa. Pa gen lechwa. Di beni swa Letènèl. Beni swa Letènèl. Glwa a Jezi. Jezi di pa gen lechwa pou gen fòs sinatirèl. Pou gen pwisans sinatirèl, pou gen enèji sinatirèl, pou echape sa k gen pou vin lemonn, katastwòf ki gen pou vini yo, alelouya, tribilasyon ki gen pou vini yo, angwas, peril, kout lepe. Ou bezwen lage kò w dan lapriyè. Menm depi w wè w ap viv toujou, ou ka ouvri bouch ou. Ou wè tout bagay fini pou ou, pa gen espwa ankò. M ap di w, Bondye vle w mennen yon vi de priyè. M renmen pwovèb ayisyen ki di, depi tèt poko koupe, gen lespwa. Depi tèt ou poko koupe, ou gen zam priyè sa a, kontinye aktive l. Paske Bondye, gen de lè, Bondye chèlbè wi, li rive nan yon moman kote pa gen pèsonn ki ka fè anyen pou ou. Alelouya. Manman, papa, mari, madanm, pitit, yo pa ka fè anyen pou ou. Kounye a, itilize l'épée de la parole. Notre Dieu est le Dieu de l'impossible. Li ka chanje sitiyasyon yo menm a la dènyè segonn. Nan Lik 21 vèsè 36, Jezi Kris di, Veillez donc et priez en tout temps, afin que vous ayez la force d'échapper à toutes ces choses qui arriveront et de paraître debout devant le Fils de l'homme. Nou pral fini avèk priyè sa. Li di, nan kontèks sa, veye an tout okazyon an priyan. Lè w ale nan orijinal tèks la, li, Jezi ba w de priyè pou fè, pou toujou ap fè nan dènye tan. Li pa egzakteman di, tèks la men sa l vle di. Veye en tout temps, en priant, que vous ayez la force d'échapper à ces choses. Ou wè yon diferans? W ap priye pou w gen fòs pou w echape a bagay sa yo, e w ap priye tou pou w gen fòs pou w parèt devan le Fils de l'homme. Se priyè nou nan dènye tan. Se pa priye pou gen bèl kay. Se pa priye pou gen bèl machin frè m avèk sè m yo. Jezi deja di w bagay sa yo l konnen w bezwen yo, l ap ba ou yo deja nan men Bondye pou w menm. Se sèlman rete nan plan Bondye, w ap wè tout sa w bezwen yo y ap vin jwenn ou. Èske w la avèk mwen? Se sa w bezwen, se priye Bondye pou l ba w fòs. Senyè ban m enèji. Kanpe avèk mwen nan n fè priyè sa. Alelouya, glwa a Dye. Men priyè dènye tan, pa danse bon. Senyè, mwen tande pawòl ou. Kounye a menm, mwen vin devan twòn ou. O non de Jezi, pou m aktive priyè sa ke Jezi mande m pou mwen aktive nan dènye tan sa. Senyè, o non de Jezi, ban mwen fòs, ban mwen fòs pou m ka echape, pou m ka pote viktwa, pou m ka overcome sou tout sa ki gen pou vini nan dènye tan, kèlkeswa maladi, kèlkeswa kout lepe, kèlkeswa tribilasyon, kèlkeswa angwas, kèlkeswa grangou, ban mwen fòs sirnatirèl pou m pote viktwa. Deklare viktwa! Viktwa! O non de Jezi! Kontinye balanse men w, kontinye balanse men w. Dans le nom de Jésus. Dezyèm pati rekèt la. An nou di, Senyè, ban mwen fòs, ban mwen enèji, ban mwen pouvwa, pwisans sirnatirèl pou m parèt devan w. Ou menm ki se pitit Bondye a, ban mwen fòs, ban mwen enèji pou m kanpe fidèl jiska lafen. Lè w vini, pou w kapab deklare pou mwen, bon e fidèl sèvitè, vin pran posesyon de wayòm ke m te kite pou ou. Acclamez le Seigneur. Alelouya. Alelouya. Ou mèt chita. Ke Bondye beni w. Ke Bondye louvri lespri w pou resevwa mesaj sa a. Alelouya. E m kwè ke ou pap fè pastè Jean Claude wont. W ap vini nan reyinyon de priyè yo. Menm si se yon djòb pou w kite, w ap kite djòb la. Paske l pi enpòtan. Èske w la avèk mwen? Kèk avantaj nan sosyete w bezwen kite. Hey! Bondye fè m santi yon bagay. Gen moun ki bezwen kite kèk zanmi. Gen kèk zanmi w genyen, se distraksyon yo ye. Yo fè w pa ka ale avan. M ap pale avèk yon moun la. Gen zanmi w bezwen kite. Gen zanmi k ap fè w rate sitiyasyon, rate avènman k gen pou vini. O non de Jezi. Alelouya. Alelouya. M ap priye pou ou menm. Senyè Dye, Papa mwen ki nan syèl la. Men frè m avèk sè m yo, m ap mande w pou vizite yo d'une manière spéciale. M ap mande w pou ba yo espri de priyè, pou ba yo espri de konsekrasyon. M ap mande w, Senyè Bondye, nan dènye tan sa a, jan w fè m konprann, Senyè Bondye, ke pa gen tan ankò pou yo menm kapab kanpe kòm dè santinèl pou y ap veye, pou yo kapab kanpe kòm dè vayan sòlda, alelouya, pou yo fè fas avèk tout sitiyasyon ki genyen yo, e pou yo menm yo rete fidèl nan tout sikonstans. Senyè, vizite yo, ranpli yo avèk Sentespri w, ranpli yo avèk enèji w, ranpli yo avèk fòs ou, ranpli yo avèk pwisans ou, pou yo chèche fas ou e pou yo sèvi w, pou yo sèvi ou menm sèl. O non de Jezi nou priye. Amen, amen. Ke Bondye kapab beni w.